Jodi a si peyi a gon prezidant, li rele Wideline. Si peyi a gon moun k ap defann li, li rele Wideline. Dam mwen wè ki pòtpawòl komite k ap jere kanal, e kanal e Wanament lan. Se li pou mwen menm ki prezidant Ayiti nan moman an. Pou mwen menm. Paske se Wideline m wè ki kanpe, k ap defann du bec aux ongles pèp ayisyen an nan batay sa a kote ke otorite lage l epi gon jenn fanm ki pran tèt on komite ki ap jere bagay yo kote ke tout desizyon ki pran se nou menm ki genyen. M ap gade yon lòt sitwayen tou, nèg ki konn al mete kadna nan bagay la, m bliye non misye podyab, m te dwe site non misye. Nèg ki konn al mete kadna chak maten nan bagay la. M dekouvri sitwayen sa tou kòm yon bon patriyòt, yon sitwayen ki deside sakrifye vi l pou l defann peyi l. Sou entènèt la ankò, m dekouvri yon lòt sitwayen yo rele Rod Joseph. Rod Joseph, madam, mesye, misye fè batay diplomatik la menm jan tou gen Fernando Estime ki fè batay diplomatik la menm jan la dyaspora ayisyèn tout kote yo fè batay diplomatik la paske chak pyon nou poze li bon. M ap gade James Pierre tou ki fè batay politik lan. M p ap bouke tou pou m felisite yon nèg tankou Theriel Thelus kòm, kòman nèg sa yo rele, enfliyansè, ann di enfliyansè, misye ki konsakre espas pa l la pou l fè batay kanal la. Ou wè valè moun nou gentan jwenn? Sa yo se moun nou gentan jwenn ki ka nan nouvèl Ayiti a, ki ka nan nouvo batay la. Men anplis de moun sa yo, m ta renmen gon nèg tou ki gen grenn nan bouda l, ki parèt la, ki di bon mwen menm m vle prezidan Ayiti. M ta renmen sa. Yo di misye rele Manno. M ta renmen gon nèg ki vle di bon mwen menm m vle prezidan Ayiti. Epi ki pran popilarite l nan kanal sa, epi ki deside l ap pran pouvwa a pou nou reyini avèk yon ansanm de moun tankou moun nou sot site yo la, epi pou nou chita pou nou fè peyi a. Nou fout tout vagabon atè epi nou fè peyi a. Paske sa son opòtinite a ne pa manke. Son prezidan yon lòt peyi ki deside kraze ekonomi peyi l pou l fè yon pas pou soti anba sa w ap sibi a. M pa pran l pou yon mal. Misye fè nou yon byen. M sonje, m p ap site non non. Gon sitwayen m sonje, yo te bezwen chavire yon prezidan. Gon nèg ki soti dan le nò, zam a la men k ap mache pou l antre nan kapital la pou chavire prezidan e l fèt vre. M ta renmen gon nèg ki gen grenn nan bouda l, ki gen pèp la dèyè l, ki gen foul la, ki mache, ki di bon m pral libere Ayiti. M pral fè devlopman an Ayiti. M pral pran pouvwa a. E m pran pouvwa a, nou mete yon gouvènman pwovizwa avèk yon ekip moun serye, epi nou deside n ap devlope Ayiti. Epi nou di men sa nou vle, men sa nou vle, nou peryòd de 100 tan. M bezwen yon nèg ki gen grenn nan bouda konsa pou fè l. Paske twòp, twòp deriv. Twòp deriv nan yon peyi konsa, mesye. Nou jwenn yon opòtinite pou nou devlope Ayiti. Gras a prezidan sa ki fè nou pas la, nou pran l pou yon mal, se Bondye ki fè misye aji jan nou wè li aji a la pou l louvri je pèp ayisyen, menm si m konnen anpil fwa sa fèt, nou toujou rete inaktif, 12 janvye te ban nou l, aprè lanmò prezidan Jovenel nou te jwenn li, jodi a la nou gon mouvman kanal ki ban nou l, nou pa ka kite sa pase, paske mouvman kanal la ankò fè je nou pi klè. An nou sispann betize Ayisyen. An nou sispann ap nou youn ap dechire lòt. Nou youn ap abese lòt sou rezo sosyal la. Nou youn ap di lòt pa konn li. Nou youn ap di lòt pa konn ekri. Nou youn ap di lòt pa konn pale. Nou youn ap rele lòt malere. Nou youn ap rele lòt moun sal, moun sesi, moun sela. Se pa moman sa a, nou pa nan ère sa a. Nou pa nan ère de la division, men nou nan ère de l'union. An nou reyini pou nou devlope peyi nou paske Ayiti se pa nou. Peyi kote w ye aletranje a pa peyi w. Lè twazyèm gè mondyal la kòmanse la, se Ayiti w ap anvi retounen. Paske se li k ap peyi w. Ou p ap ka rete nan peyi sa yo. An nou sispann kanpe anfas peyi a paske nou gon moun an Ayiti ki nan djòb k ap vòlè lajan leta. An nou di l sispann. An nou di lajan sa m pa bezwen l ankò, li pa bezwen fè m byen ankò. An nou devlope peyi a pito pou m ka tounen, pou m vin viv lakay mwen. Jodi a, m ap redi l ankò, gon mizè nwa Ozetazini. Nou ap kache l, nou pè pale l. Pandansetan, yo ouvri pòt, se la pou nou vini. Poukisa yo pa fè devlopman lakay nou pou n ka alèz? Pandan kèlkeswa fason an, n ap plis alèz lakay nou. Poukisa nou pa goumen pou bagay sa yo pito? Poukisa n ap sasinen peyi a konsa? Poukisa n ap kraze Ayiti konsa? Poukisa n kanpe anfas Ayiti konsa? Poukisa n ap fè konplo kont Ayiti konsa? Poukisa n pa vle renmen peyi a? Poukisa n pa vle bonè pou nou, pou pitit nou? Poukisa nou ap fè sa, pèp ayisyen? Poukisa n ap batay konsa? Poukisa w rayi m nan? Poukisa l rayi w la? Poukisa l rayi l? Poukisa batay sa a? Poukisa w ap anpeche m avanse a? Kisa m ye pou ou? Se frè w mwen ye? Se sè w mwen ye? An nou sispann avèk bagay sa a. Poukisa pou m pran zam pou m bloke yon kote pou pèp ayisyen pa sikile? Poukisa pou m nan pòs olye m sèvi peyi a m ap vòlè lajan an? Poukisa m ap fè konplo ak lòt nasyon kont Ayiti? Poukisa m ap fè sa? Pandansetan, san k ap sikile nan venn mwen an, li di ke m se Ayisyen. M ap fè Ayisyen parèy mwen soufri konsa. Poukisa nou pa sezi opòtinite sa a pou n sove Ayiti? Poukisa, mesye, nou fè tout emisyon politik yo tounen blag? Poukisa enfliyansè yo nou fè tout emisyon politik yo tounen blag? Poukisa nou pa fè bèl analiz ki ka ede? Poukisa nou pa sispann bay vye, vye nouvèl k ap kreye plis gang nan peyi a? Poukisa nou pa chwazi an nou fè bon analiz pou ede peyi a? Poukisa jounalis yo nou se katriyèm pouvwa a? Poukisa nou pa pran pozisyon pou ke peyi nou chanje? Pou nou ka viv alèz, pou yo sispann tiye nou, pou madanm nou ka viv la, pou pitit nou ka viv la? Poukisa n ap fè yon peyi sa? Poukisa Ayisyen nou poko ka konprann? Yo louvri je nou, yo fè nou konprann sa nou ye, nou s on pèp ki enpòtan, nou s on pèp ki itil, nou s on pèp ki fò, nou s on pèp ki gen anpil enpòtans. Yo fè n ap goumen youn kont lòt pou montre ke nou pa anyen. Se pa vre! Poukisa nou pa vle konprann sa? S on sovè wi prezidan repiblik vwazin nan ye pou nou, paske se li menm ki fè nou konprann sa, se li menm ki fè nou santi sa. Poukisa, poukisa, poukisa Ayisyen nou pa ka batay ankò an 2023? An nou sispann batay apati de 2024 pou n kòmanse devlope Ayiti. Il est anormal pou yon pèp ap viv konsa, li pa gen dlo potab, li pa gen kouran, li pa gen lopital. Li pa gen manje pou l manje. Li anòmal pandan ke anndan peyi la tout bagay sa yo ka fèt. An nou vini avèk yon seri de politik piblik ki ka devlope peyi a, fè l bèl, fè l gen tout bagay ladan. An nou vini avèk endistri, an nou vini avèk yon seri de bagay ki ka pèmèt ke nou pwodui anndan peyi a pou nou konfòtab. Yo fè nou manje malpwòpte. Yo imilye nou menn. Nou san valè tout kote nou ye. Pa gen kenn Ayisyen k byen vre. Ou flank Etazini ou pa byen m konn sa. Ou flank ki kote yo rele l la Kanada ou pa fout byen vre m konn sa. Ou flank an Frans ou pa fout byen vre m konn sa. Ou Chili ou pa fout byen vre m konn sa. Ou Brezil ou pa fout byen vre m konn sa. Ou Sendomeng ou pa fout byen vre m konn sa. Poukisa nap fè ipokrizi nan fout kraze lakay nou pou nap bay foulay. Nou son pèp ke m paka konprann. Nou enève m. M pa kapab ankò menn. M son pwofesyonèl, m al lekòl, m aprann pou m viv lakay mwen pou m travay. Nou tèlman ap mal fonksyone, nou fè se kay vwazen m ap vin pase mizè. Li pa nòmal pou yon pèp ap fonksyone konsa. Nou pa fout byen vre. Poukisa nap bay foulay, poukisa nap kraze yon peyi konsa?